Salut, byenvini sou VIP Chanel la. Nou gen pou responsabilite enfòme w epi fòme w de tout sa ou dwe konnen. Videyo jodi a se sou Fantom. Fantom fè konnen se li menm ki pi rèd, se li menm ki pi fò koz li make danje. Nan yon live li te fè jou ki te pase yo ki pa twò lontan, li di se li menm ki pi rèd, se li menm ki pi fò. Ou menm, w ap bay opinyon pa w, kote Miami Boy bay opinyon pa l tou, li di li dakò ak 100 pou 100. Anpil fanatik di pa gen deba sou sa, konsa tou w ap jwenn genyen ki kont. Men daprè ou menm, èske se Fantom ki pi rèd, ki pi fò, ki pi konn rap nan tout istwa rap kreyòl la? Oubyen pou moman n ap pale ansanm avè w la? M ap konseye nou gade videyo sa e tande l, analize, kite yon kòmantè e si w renmen sa k t ap fèt la, kite yon like sou videyo sa, pataje l pou yon lòt zanmi oubyen yon fanatik Fantom ka vin ouvè kò l anba videyo sa. VIP Chanel. Ouvè kò w. Hello? M ta swete mèt pwen an ranmase pwen an. Mèt afè a yo, m ap plen mouda, m ap plen mouda yo. Mèt afè a yo pa plen yo, mèt afè a yo ye, yo ye, mèt afè a yo ye. M ap plen mouda yo. E mwen pi fò, yo pa t janm konprann sa, rapè ki pi fò ki yo te anvi. Tout rapè dewoute, y ap chante konpa, fè zouk, fè bagay. M vini yon nèg vini anba avè m, m pete fyèl yo, m Nou sakaje yo, nou sakaje yo. Bann enbesil, nou pa konn wè kote make danje? Danje a e Fantom li rele wi. M ale. M ta swete mèt pwen an ranmase pwen an. Ok, Lensky Production. Massif to the beat.